Twa pwen yo se yon istwa, se devlopman pèsonèl, epi se enpak. Premye bagay lan, se ke ou bezwen bati yon istwa. Istwa w trè enpòtan. E lè nou di istwa, nou ap pale de tout. Pa janm genyen ankenn nan lòt kreyati yo oubyen nan lòt espès yo ki devlope a mwatye. Ou p ap janm jwenn yon pyebwa di mwen m chwazi devlope a mwatye. Non. Si w wè ou gen yon bagay, ou resevwa yon don, yon benediksyon, yon favè kèlkonk, kèlkeswa sa l ye an, valè, bonte, vèti, talan, abilite, e menm byen tou, si ke ou pa panse a devlope l, panse byen. Nan videyo sa a, nou pral ba w 3 kle prensipal ki kapab pèmèt ou atenn oubyen ou santi ke ou atenn nivo ki pi wo nan ou menm nan. Sansasyon oubyen santiman de byennèt ki pi elve nan ou menm nan. Donk rete branche, gade tout videyo an pou kapab tire anpil bagay ki ap bon pou ou e ki ap itil ou nan tout domèn, sou tout aspè nan lavi ou. Ok, yon lòt fwa nou salye nou trè fò e nou kontan pou nou pataje moman sa ansanm avèk nou. Se yon plezi pou nou kapab fè pati de legacy ke ou menm w ap fòme an, ke w ap bati an ansanm avèk nou. Se nou tout k ap fè l ansanm, nou nan menm chemen an. E se sa ki enteresan avèk chanèl sa, paske ou nan menm pakou lan, nou pa vini tankou yon gourou, yon moun ki gentan konnen tout bagay, gentan fè tout bagay, yon gourou ki vin vann ou de bagay, vin vann ou de sijè. Bagay yo fri. Wè sa m di w, e gen anpil pwojè k ap vini alalong. Men nou vini tou tankou yon moun ki nan journey lan, kòmsi w kapab wè egzakteman rezilta yo, kisa yo bay, e w ap gen chans tou pou w vrèman gen yon prèv klè de devlopman pèsonèl lan, kisa ke li kapab bay. Paske w ka tande anpil moun ap pale, men w pa vrèman klè, èske se vre, èske istwa a te konsa vre, èske se te konsa ke l te ye vre? Men la a, ou genyen l klè, paske nou pa vini antanke gourou, yon moun ki byen lwen w, epi ki ap di w men sa k te fèt, men nou live paske nou aktyèlman nan pakou lan. Se vre ke nou gen anpil eksperyans, ke nou fè deja avèk devlopman pèsonèl lan, avèk nan lavi pèsonèl nou, ki tout ansanm nan fòme moun ke nou ye jodi an. Men, nou panse ke sa se ap yon prèv vivan, yon prèv klè, ke tout moun kapab wè ki rezilta, ki pakou ke yon moun kapab fè avèk devlopman pèsonèl lan. Donk, nou pral kòmanse nan pati, n ap ba w 3 kle prensipal, 3 bagay prensipal ke ou bezwen ki kapab fè w santi ou atenn yon eta de byennèt, yon eta de, yon santiman de satisfaksyon ki pi elve nan ou menm. Nou prale avèk 3 pwen sa yo kounye a. 3 pwen yo se yon istwa, se devlopman pèsonèl, epi se enpak. Premye bagay lan, se ke ou bezwen bati yon istwa. Istwa w trè enpòtan. E lè nou di istwa, nou ap pale de tout gran evènman ki pase nan lavi w. Se pa bagay ke w pral fake moun, men se istwa reyèl. Sa vle di, pa vin kontante w pou w vin di yon moun oubyen pou w ap veye pou w di ke tout bagay te ale byen pou ou, ou te moun ki te pi saj, ou te moun ki te pi kòrèk, ki pa janm fè erè. Non, si w ta wè ou gen yon mantò oubyen ou gen yon moun, ou gen yon lidè, oubyen kèlkeswa moun ke l ye an, ki ta di w ke l pa janm fè erè ditou, Ou wè sa m di w? Alò nan vi sa a, sou tè sa a, donk li konnen ke l ta manke eksperyans pou li gide w vrèman vre, paske gen anpil bagay li poko konnen. Men fòk ou fè eksperyans. Donk istwa ou, eksperyans ke w fè, erè ke w komèt, kote ke ou pran echèk, kote ke w te pran desepsyon, ou wè sa m di w, moman ki te di pou ou nan lavi w yo, moman eprèv yo, bagay ki pa t mache yo, nan ti fanmi ke w leve an, nan ti katye ke w te leve an, Tout sa yo fè pati de istwa e se pa bagay ou ta dwe rate. Si ou gen anpil pati nan istwa w ke w rate deja, make sure ke ou pa kite sa rive w apati de jodi an. Make sure ke. ou pran nòt de istwa w. Se sa k fè nou te fè yon videyo, nou te di ke nou te konseye w pou pote yon jounal, kote ke w kapab pran tout gran pwen, ou ka ekri tout bagay, lè yon ide pase nan tèt ou, ou mete l sou jounal lan, tout gran evènman ki pase, ou note yo. Se vre ke nou konnen, aprè nou fini lekòl, tout moun ap veye kilè ke pou n fini a bagay pil nòt sa a. Donk nou pa renmen ekri. Poutan, se de bagay ke nou ap jete ki trè itil nou. Anpil moun ka twouve ke li trè difisil pou yo pote yon jounal de nos jours. Men, m garanti ou, se youn nan fason ki kapab ede w vrèman dokimante tout istwa ou, tout pakou ou, ki kapab vrèman itil, paske sa li vrèman trè enpòtan. De nos jours tou, nou genyen mwayen foto ki aksesib a tout moun. Donk fè foto, fè yon ti bout videyo e make sure ke w pa pèdi yo, men ou genyen anpil gran moman nan lavi w paske w ap bezwen istwa a lè w vin fè yon gran siksè, sa ki pi enpòtan se istwa w sitou ke w te veku an, istwa ke w te bati an, se li menm ki pral istwa w. Donk se li menm tout moun pral sonje de ou, se li menm ki pral enspire moun yo vrèman. E san nou di an, se pa sèlman yon istwa kote w pral di tout bon bagay ki te pase w sèlman nan vi an, men kote ke w ap mete tout move moman yo tou, kote lè w te santi bagay ki te dekouraje w yo, bagay ki te fristre w, bagay ki te fwase w, e ki petèt se nan bagay sa yo menm ki te fè ke w jwenn yon motivasyon, yon detèminasyon pou kapab chanje lavi w a jamè e pou kapab vin fè yon gran enpak pozitif nan lavi anpil moun. Donk, premye bagay la nou di w se istwa w pou pa rate, ou bezwen bati yon istwa. Dezyèm bagay lan, se devlopman pèsonèl. Nou genyen plizyè videyo ke nou fè sou devlopman pèsonèl, e menm videyo sa se yon videyo sou devlopman pèsonèl ke li ye. Donk nou eksplike klè kòman, kisa devlopman pèsonèl lan ye e kòman ou kapab fè li. Se pa yon bagay ki gen yon fen, se pa yon destinasyon ke li ye, men se yon bagay toutotan ke w ap viv, ou te mèt te granmoun ou sou baton, ou bezwen kontinye devlope tèt ou, e se yon bagay ki ap vrèman fè ke w santi w byen, paske ou toujou gen yon rezon de viv, ou toujou genyen yon chalè nan ou menm pou viv, ou toujou gen yon direksyon, ou toujou gen bi, ou toujou gen objektif, e w ap avanse e pou w kapab atenn yo, pou w kapab tire le plis posib de ou menm. E se sa lavi ou ye menm, se yon parkou d'exploration kote ou kapab eksplore le plis posib de ou menm. Donk si w pap devlope tèt ou, donk pa gen eksplorasyon vrèman vre. Ou pa janm ka konnen, ou pap janm ka konnen ki tout bagay ki gen nan ou, oubyen menm kapasite ki pi bazik yo, ki pi de baz ke w genyen yo, ou pap janm konnen ki tout ekstansyon ke yo kapab pran. Pa janm genyen ankenn nan lòt kreyati yo, oubyen nan lòt espès yo ki devlope a mwatye. Ou pap janm jwenn yon pyebwa di mwen m chwazi devlope a mwatye. Non, l ap devlope otan ke l ka pouse rasin, l ap pouse rasin fon. Otan ke li kapab grandi, l ap grandi, otan ke li kapab bay fwi, l ap bay fwi. Espès yo, yo devlope nan tout kapasite yo. E malgre sa, yo trè limite. Se sèl lòm ki genyen yon lib arbit, ki genyen yon konsyans, ki genyen kapasite pou panse, pou rezone, ki pa aji pa ensten, ki kapab fè enòmeman de choz, en. Donk, ou pa janm jwenn yon cheval ki leve yon maten, ki pete yon kab, ki di, non, mwen menm, m pa dakò ke pou m ap plede mache sou pye m, epi se moun ki ap monte sou mwen, se mwen k ap pote moun. Non, ban m fè yon ti machin, ban m fè yon ti skateboard pou m woule. Non, non. Dè e dè zane, cheval lan rete menm jan, moun ap pran l menm jan, si w vle mete yon charyo dèyè l, menm bagay lan, si w vle monte sou do l, menm bagay lan, pa gen anyen ki chanje. Men lòm genyen kapasite pou yo devlope, pou yo devlope tèt yo e pou yo devlope antouraj yo tou. E se te youn nan atribisyon, nan premye atribisyon ke lòm te resevwa. Donk, se yon bagay ki natirèl nan nou menm. Donk, se sa ki, se youn nan eksplikasyon tou ki genyen, ki pi bazik, ki montre ke lè w wè lòm nan kapab fè de bagay ekstrawòdinè ke w pa ta menm panse, men poutan se bagay ki nan nou. Si nou chèche, nou kapab fè anpil, anpil bagay. Sa trè pwofon toujou, nou te kapab ale trè lwen nan lòt dimansyon toujou, men nou ap rete la, paske nou wè plizyè egzanp, e menm Jezi tou se sa l montre nou, li montre nou ke tout kapasite ke nou genyen, se paske nou pa ka devlope yo. Li montre nou tout sa, tout otorite ke n ka devlope, tout sa ke n ka fè. Sa deep. Anyway, donk, dezyèm bagay lan, devlopman pèsonèl, se youn nan bagay ki kapab fè ke ou santi w byen, se yon bagay ki kapab fè w genyen yon santiman, yon fòt sansasyon de byennèt, de kontantman, de satisfaksyon ansanm avèk tèt ou, ki ap pèmèt ke ou atenn le maximum de ou menm, le sommet de ou menm, yon meyè vèsyon de tèt ou pou ou menm e pou byen tout moun, tout antouraj ou, tout kominote a e le mond antye, tout lanati, tout la kreyasyon. San n pa egzajere. Twazyèm pwen an, twazyèm eleman kle an, e se enpak. Donk tout sa w ap fè, fòk ou panse kijan ke w kapab fè yon enpak pozitif. Ou ta dwe panse a sa depi nan bazaj ou. Malerezman tout moun pa genyen kapasite de rezònman avanse e a tout laj, ou konprann, gen moun se nan ta ke yo wè li, gen moun se trè bonè, men se yon bagay ke w ta dwe panse ansanm avèk li, se yon bagay ki ap fè ke w santi w byen. L'homme est un être grégaire, donk nou fèt pou sa, pou koneksyon, pou nou santi youn ak lòt, pou nou pote e santiman youn ak lòt, pou nou pote yon chalè youn ak lòt e pou nou santi chalè youn ak lòt. Ou konprann? Donk sa a, li trè enpòtan, donk pou panse a yon enpak e yon enpak ki pozitif. E se la a pòs nou an antre an kont, e ide ke nou degaje nan pòs nou an vin antre an liy de kont, se lè nou di ke tout vrè benediksyon li ap pèmèt ou atravè de benediksyon sa a pou ou menm ou tounen yon benediksyon pou lòt moun. E se sa egzakteman enpak lan ye. Nou pap pale sèlman de yon bagay kòmsi w anvi fè moun wè w, ou anvi, non, se pa sa ke nou ap pale lè nou di enpak lan. Hein? Donk, nou wè sa ki di an. Sajès lan di, yon limyè pa ka, hein, mete anba mamit. Ou pa ka mete l anba tab, ou pa ka mete l anba kabann, men w mete l anlè nan mitan kay lan pou l klere tout moun. E lè yon limyè sou yon tèt mòn, li pa ka kache, men tout moun kapab wè l de lwen. Imajine pou wè, pou nou kapab fè yon ti pwofondè nan sa ke nou di la. Ou gen yon bagay, ou resevwa yon don, yon benediksyon, yon favè kèlkonk, kèlkeswa sa l ye an, valè, bonte, vèti, talan, abilite, e menm byen tou, si ou pa panse, si wè ou pa genyen yon dezi nan ou pou ogmante l, pou devlope l, panse byen, ou manke yon bagay. Paske nòmalman, si w kwè ke ou se yon valè, si w kwè ke ou gen yon valè, hein, si w kwè ke ou kanpe pou yon valè, w ap sipòte, w ap pwomote yon valè, youn nan bagay ki trè enpòtan, ou ta dwe panse avèk yon legacy. Sa vle di ou ta dwe panse avèk jenerasyon k ap vini yo, pou ta genyen pepinyè, pou ta genyen yon transmisyon ki fèt e ke de lòt moun ka vini aprè w kapab toujou sipòte valè sa, pou l pa gaspiye, pou li pa etenn nan ou menm. Se sa k fè yon enpak li vrèman trè trè enpòtan. Kote ke valè sa li kapab transmèt avèk de moun ki diy, le pli souvan a la dispozisyon de tout moun, men moun ki diy nan l ap rejwenn li, l ap retwouve l ladan l, sa ap rezone a li menm e l ap fè swivi e li ap kontinye avèk valè sa, l ap kontinye pouse li. E konsa, valè lan p ap mouri nan ou menm. E tout vrè valè vre, le pli souvan, yo pa ka mouri vre. Yo transmèt, yo fini pa transmèt paske fòk yo fè wout lan nan ou. Se sa k fè nou di tout vrè valè, tout vrè benediksyon. Donk, ou ta dwe panse a legacy, ou ta dwe panse a yon enpak.